Poukisa yo fè nou sa? Chak swa l ap vann yon ti sosis, mesye. Li rete nan ti kay sòl la, tou pre a la. Pou yè swa, yon chofè moto pran l, yo mennen l nan baz 400 Mawozo, ke yo mande l 800 mil dola ameriken. Konbyen w kwè jwenn a 800 mil dola ameriken pou bay? Hein? Nan ti sosis l ap vann nan, ke nan ti sosis la 20 goud, pou jwenn 800 mil dola ameriken pou bay, mesye. Jodha mete bandi, mete kidnapè, mete chofè moto, mete polisye nan vil la pou kidnape moun. Konbyen m pral jwenn mesye a 800 mil dola ameriken pou m bay? Ebyen m avè kidnapin sa yo. Jovenel vòlè li ye. Ebyen Jovenel vòlè. Mezanmi gade. Kòman m pral jwenn 800 mil dola ameriken pou m bay nan peyi? Prezidan pase. Sa dam nan fè? Dam nan pa fè anyen. On malerèz li ye. Li pa fè anyen. On ti sosis l ap bouyi pou konnen. Pou fè bwat pou pitit li le maten. Jounen jodi a la, yo kidnape l. La nan sa n ale a. Se yon bwat li bezwen pou peye lekòl pitit la. Li pa gen pèsòn. Mezanmi pou mande konsa. Pou jwenn 800 mil dola ameriken. Men 1000 dola ayisyen dam nan pa ka jwenn pou l bay se 800 mil dola ameriken. Konbyen kòb yo mande? 800 mil dola ameriken yo mande. Dam nan pa ka bay 1000 dola ayisyen e 800 mil dola pou l bay. Kote l pral jwenn li pou l ba li? E non peyi, kote l pral jwenn li pou l ba li? Kote n rete? Mezanmi, se kote pou kochon ta rete. Kòm nou vin rete ladan l, nou oblije mezanmi. Nou bloke lari a jodi a la, e pou sa, nou pa gen kòb pou n peye. Kote n pral jwenn 800 mil dola ameriken? E sa fè. Moun k ap kidnape moun anndan peyi a. Gon zòn nou dwe evite, ki se Nazon. Paske gon solidarite enòm, lè w kidnape youn, se kòmsi enben ou ta ka kidnape tout. Bò isi a nou di non, nou pap dakò yo kidnape pèsòn. Gon gwoup bandi ki di ke manyen youn manyen tout, ki se G9, nou menm nan Nazon nou di kidnape youn, kidnape tout. Men èske nou pale avèk Magdala? M sot pale avè l mwen menm, li di m ke l pa ka pale pa rapò a sa l ap sibi. Li klè ke petèt ke gen dwa gen vyòl, gen dwa gen tout yon seri de bagay. Men sof, nan moman n ap pale a la, nou gen jiska midi 30 pou nou rasanble ase dajan pou nou pote pou yo libere l. Yo te mande 800 mil dola ayisyen. Men nou eksplike yo sitiyasyon an pa posib pou madanm nan, paske se pa moun ki genyen 800 mil dola nan men yo, y ap ke yo kleman anvè nou, omwen yo pran sa nou ramase a. Paske se kèt k ap fèt, omwen pou nou pote yon monnen, enben ale pou yo pa touye nou. Si pa pote la midi, kisa yo bay jiska midi 30, enben pou nou menm nou ramase sa n ap ramase a pou nou pote ba yo. Nou pa konn sa y ap fè. Men, si toutfwa midi 30 nou pa ta jwenn kotizasyon sa, e ravisè yo pa di nou anyen? Kòm yo pa bay yon montan egzak, e depi maten fanmi an ap ravitaye, li pa menm rive a 5000 dola, nou menm sa nou jwenn nan, n ap di yo men sa nou jwenn, epi y a deside. Sof apèl la lanse bay Leta, se Leta ki dwe rele, enben ti chen lage nan lari yo pou di konsa ke, enben gen de moun n ap kidnape, se malere ak malerèz yo ye, se pitit sò e ke yo pa gen anyen nan men yo. Kilè kidnaping sa fèt? Yè swa a 10 è di swa. E ki kote fanmi an abite nan zòn nan? Fanmi an abite nan zòn nan la, anndan koridò a. Ok, èske, ok, mèsi. Kounye a, yon lòt bagay, èske n ka. Byen kontan jounalis yo pa Jovenel vòlè! Jovenel toutouni! Jovenel gang! Anmwey! Ay pitit dam nan yo kidnape. Ay pitit li. Eh, vini, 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 nan misye, vini. Non, gen moun ki bezwen anndan. Kite l anndan. Men pitit li a. Gade ansanm avèk pitit mwen, se pa konn pitit mwen. Pou de rezon, retire timoun, retire timoun. M pa konn pou kisa yo konn sa di w la. Nèg sa gade se bat l ap bat pou wè si l ka fè ti goud pou l ba pitit li manje. Yo arete l, yo konn sa di w konn. Kisa w ap mande mesye? Kisa w ap mande pou Dadou? Dadou se pou Dadou lage. Dadou lage. Sa w ki kondisyon? Ou se papa Dadou? Non, vwazinaj li. Papa l mouri la. Kote nou kanpe la, papa l mouri la. Manman l mouri la. Bòpè, bòfrè l mouri la. Pitit sè l mouri la. Li menm se atè la yo retire l. Anba bwa, anba wòch. L ap bat pou fè si lavi mezanmi. Se tèlman li pa konfòtab. Se limyè. E poukisa mezanmi tout bagay sa yo ap fèt nan peyi a mezanmi? Oh Jezi! Gade kote Dadou rete men kabann li. Men kabann, men kabann Dadou wi mezanmi, men kabann Dadou. Men kabann Dadou men ni, menm leve l nou pou nou wè. Gade l pou nou wè. Pou nou wè si Dadou Mèsi, mèsi. Gen kòb pou yo vin ba l. La se kote Dadou kapab abite, nou kapab konstate Dadou ke yo kidnape yè swa. Pandan li t ap soti nan gradyasyon, yo kidnape l. Yo mande 100 000 100 000 dola ameriken. Se ayisyen l ap ye, w ap gade, gade. Men kijan l ap viv, men kabann li, vwala. Gade. Ay pitit gason l lan. Pitit Dadou, yo kidnape yè swa. Ok, mache ale, nou mèt sòti. Ajenou. Kòsi sou mwen, kòsi sou mwen, kòsi sou mwen. Kòsi sou mwen, kòsi sou mwen, ale. Jovenel masisi! Jovenel volè! Jovenel enterè! Bèl papa tounen, m ap kraze vit moto la wi. M ap kraze vit la.